Jodi a nou vin pataje avèk nou yon videyo trè espesyal, trè chalere, ki enpòtan anpil. Kisa videyo sa ye? Se 5 bagay ki ka deranje mennaj ou lè w bò kote l. 5 bagay sa yo, kisa ke yo ye? Tout moun konnen, nan yon relasyon gen anpil bagay ki enpòtan, swa pou veye pou pa fè, an menm tan pou veye pou fè tou. Paske gen anpil ti fanm se bon ti lady, gen anpil nèg tou se bon djentlemen. Men pou djentlemen, gen bagay pou fè, konsa tou gen bagay pou pa fè. Gen anpil bagay ke ou ka sonje fè, ou byen fè yo. Men anpil bagay tou ke ou pa janm sonje pou pa fè. A, ou pa ta janm panse sa, ki ka menm kraze relasyon an san ou pa rann kont. Nan 5 bagay sa yo, nou pral konsidere plizyè bagay ki enpòtan anndan 5 bagay sa yo. Men se 5 bagay kle. Premyeman, se lè w avè l, w ap chat ak lòt moun. Non, ou pa dwe fè sa. Lè w ak mennaj ou, ou pa dwe chat ak lòt moun. Li p ap santi l alèz, l ap deranje. Gen fi k ap gade telefòn nan, men gen fi tou ki p ap chwazi gade telefòn nan. Ou konprann? Gen fi, sa ap pote l jis yon jalouzi nan kè l, l ap mal alèz, l ap mal pale avè w, l ap mal regade w. L ap santi konfyans li ap detwi. Dezyèmman, se lè w avè l pou w ap felisite lòt fi. Pa janm gen fi, ni gason, k ap janm dakò pou mennaj li bò kote l pou l ap plede felisite lòt fi, felisite lòt gason. Non. Sa se yon bagay ki entèdi. Ou pa dwe janm fè sa. Bon ti jènjan, ou pa dwe fè sa. Ou menm, bèl ti demwazèl, pa felisite bo ti gason devan mennaj ou. Sa p ap fè l byen. E twazyèm bagay, lè w avè l, mezanmi, pou w ap plede pale de ex ou, pa fè sa. Keseswa tifi sa a, li te fè w fè santiman w mache, ou pa gen dwa pale de li. Keseswa ti gason sa tou, depi w wè l, ou anvi devale. En en, pa pale de li. Ex rete ex. Jere moun ki nan prezan w lan. E katriyèm bagay, lè telefòn ou sone, pou w ap kache pou pran apèl. Non, pa kache pou pran apèl. An menm tan tou, gen djentlemenn telefòn li konn sone. Non plis li kache pou l pran apèl la, men lè l pa ka pran l tou, gade, li voye apèl la ale. Ou menm demwazèl, sa entèdi. Pa fè sa pou mennaj ou. Pa fè sa devan mennaj ou. Sa p ap pote l byen. E sa ka menm fè l nève plis ke jamè. E senkyèm bagay pou nou fini, lè ou ansanm ak mennaj ou pa dwe fè, enhen, ou toujou montre l ou prese. Ou toujou montre l ou gon bagay ou pral regle. Ou toujou montre l ou gon randevou. Non, ou pa dwe janm fè sa. Si ou fè sa yo, konnen ou ta toujou swete mennaj ou fache. Men si ou pa fè yo tou, konnen ou swete relasyon w lan grandi. Se 5 ti konsèy sa yo nou te vin pataje avèk nou pou nou ka byen jere relasyon nou. Deja, pataje ak yon bon zanmi w, pataje avèk yon moun ou konnen ki konsa, jis pou sove relasyon l lan. Bon pataj, mèsi.